N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Byenvini sou chanèl feyton peyim lan nan video jodi a nou vini pou nou pale w de 3 feyton kap fè yon pakèt hit nan moman an la so kòm nou tout konnen chanèl feyton peyim lan la se pou li pale de anpil aktris ke anpil moun kap fè anpil pale de yo nan mouvman feyton an so m panse si w se yon nouvo moun ki fenk tonbe sou chanèl sa pa bliye abòne w ak chanèl la e klike sou ti klòch la depi m lage yon video w kapab gen chans pou resevwa yon notifikasyon a chak fwa m poste yon video. San nou pa pèdi tan ann al nan video a. Enben video nou vin pale w jodi a, nou vin pale w de 3 feyton nan moman an la kap byen pase nan moman an la. Feyton an nou vin di w la se feyton se fòt ou manman an epi feyton relasyon mari e fanm lan e feyton my fake friend nan. So m panse gen anpil moun ki toujou ap tann feyton sa yo, kilè pou feyton sa yo lage? Ni feyton pa Milova e ni feyton pa Anabelle la, ni feyton pa MK. Tout moun toujou ap swiv kilè moun sa yo ap lage yon feyton sa. So feyton Milova mwen menm map di feyton Milova son gwo bout tonton feyton li ye paske anpil moun toujou ap tann li, anpil moun toujou ap tann feyton Milova ki rele se fòt ou manman. E feyton relasyon mari e fanm lan tou son trè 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 bèl epizòd se anpil ezanp nan feyton relasyon mari e fanm lan so lap pote anpil ezanp pou moun yo so map voye yon gwo felisitasyon pou MK pou travay lap fè nan mouvman feyton ayisyen an e feyton my fake friend nan son trè bèl feyton ankò so anpil moun toujou ap tann li kilè pou aktè yo lage so map di nou tou enposib so nou konnen ayiti chak jou gen manifestasyon sa ka rive aktè yo poko ka lage feyton yo ebyen sa mwen pral vin di nou nan videyo a bagay ki pi enpòtan an M pral mande poze nou yon kesyon tout fanatik feyton peyim yo tout moun kap swiv chanèl feyton peyim lan enben nou sa nou pral diw la gen 3 feyton sa yo gen my fake friend se fòt ou manman relasyon mari e fanm ou pral dim kiyès nan feyton sa yo ou plis renmen kiyès ou plis apresye so pa bliye kite kòmantè paw se pou dim ki feyton ou plis renmen èske se se fòt ou manman oubyen relasyon mari e fanm oubyen my fake friend Mwen menm so m panse tou le 3 feyton sa yo se 3 bèl feyton yo ye men nou menm fanatik yo nou pral kòmante pou nou dim kiyès nan feyton sa yo nou plis renmen e nou plis je t'aime so paske feyton sa yo vrèman ap franchi lawout so anpil moun renmen feyton yo sitou pou feyton se fòt ou manman e feyton relasyon mari e fanm lan e my fake friend lan nou menm fanatik yo nou pral kòmante si se relasyon mari e fanm nou plis renmen nap kòmante pou relasyon mari e fanm e si se feyton My fake friend nan nap kòmante pou my fake friend e si se feyton se fòt ou manman nap tou kòmante pou nou dim se relasyon se se fòt ou manman nou tout ap tann enben ou menm ki son nouvo moun kap pase sou chèn sa pa bliye abòne w anvan w ale e klike sou ti klòch la depi m lage yon videyo wa kapab gen chans pou resevwa yon notifikasyon a chak fwa m poste yon videyo. So babay tout moun nap tande vwam nan yon lòt video ankò sou menm chanèl la ki se Feyton Peyi.